Sa se anndan èpòt la nou ye la kounya. Sa se yon moun depòte, li di li pa fèt Ayiti, sa se premye fwa. Gade sa mezanmi. I don't know. They're doing illegal things and y'all accepting it. You're the only place that's accepting this. Haiti is the only place that's accepting this. Where you was born, exactly? Haiti in America. In America. In America. From Haitian family or American family? From a Haitian family. Yeah. Bonjou, bonswa, sa depan de lè wap gade video sa. Mezanmi pa bliye subscribe page Haiti Chérie an kap fè yon bon travay nan kominote ayisyen an. Pa bliye guys subscribe page la. Nan gade video sa kote yon mesye ki tap viv America yo arive depòte an Ayiti. Mesye ap kriye, mesye ap rele, ap di kon ak ki moun li pral viv paske li pa gen moun Ayiti. Mezanmi konsèy map ban nou, fè respè nou nan peyi blan paske peyi blan vann nou li pa ban nou papye. Mezanmi ann mache sou 13 piga nou pile 14 paske peyi blan pa peyi nou. Paske gen anpil moun ki vin nan peyi blan yo pa fè respè yo, yo nan pakèt bagay inegal, yo pa fè respè yo, yo panse yo pap janm kenbe yo. Paske peyi blan depi w nan bagay ki wrong, 2 zan, 3 zan, 4 an yo pa di w anyen, kon 6 zan, 10 zan rive, y ap kenbe w. Mezanmi, ann fè respè nou, ann fè respè nou, ann pa antre nan bagay ki pa regade nou. Se travay nou vini pou nou travay, yo ban nou anpil opòtinite pou nou al lekòl, pou nou regle de seri de bagay ki bon, pou nou travay, pou nou viv, pou nou fè anpil bèl bagay. Ayisyen pa konn sa. Ayisyen an, depi w wè l vini isi, depi l piti, wè l grandi, wè l manje byen, li dòmi byen, li pa nan mizè, li pa nan grangou, yo pa al lekòl, yo antre nan yon seri de bagay yo pa t sipoze fè, y ap swiv lòt Ameriken ki fèt nan peyi a, y ap ba yo prizon, y ap rete la, y ap lage yo la. Ayisyen an li menm, yo pa gade sa, enben yo menm menm, yo kenbe yo, yo pa kenbe yo nan prizon, yo fin ba yo 10 zan, 15 zan, 20 an prizon, 3 zan, 4 an, yo di yo pap kenbe yo nan peyi a, yo voye yo lakay yo. Ann fè respè nou, mesaj sa se pou tout moun k ap viv nan peyi Amerika. Ann fè respè nou, ann enjoy ti opòtinite yo ban nou an, guys, enjoy ti opòtinite yo ban nou an, ann fè respè nou, ann pa rantre nan bagay ki pa regade nou, pou nou ka rete nan peyi a. Nan peyi a, depi w pa fè anyen, ou pa rantre nan bagay ki pa pou ou, ou vin isi nòmal, w ap rete la pou tèl ou mouri, ok? Men se sa, l ap rele, li mande kote li prale paske li pa gen kote pou l ale. Ann fin gade videyo a, pa bliye subscribe, pa bliye like, pa bliye share, se te Haiti Chérie. Anndan èpòt la nou ye la, sitwayen an di li pa konn ken moun Ayiti e li vle tounen kote li te ye a deja. I need help right now. They doing wrong. How you gonna tell me you trying to help me? You gonna help me? They ain't even helping your own people. Where they do that at? Not from over here, man. But y'all see, I want me to accept this type of stuff. No, man. They doing criminal stuff, man. No, man. Why we letting this happen? Why we letting this happen? Why we doing this? Why we doing this to our own people? You have no family here in Haiti? Do you have any family in Haiti? I don't got no family in Haiti. This is your first time in Haiti, right? First time. Just real quick, I'm gonna show you this. See, I'm from America. You know what time it is? Nou bezwen tire. Ale, ale, ale. Soti deplase w, silvouplè. Soti deplase mwen, silvouplè. Medam, mesye, mesye. Mezanmi, li pa vle deplase. Silvouplè, fon ti bak, silvouplè, fon ti bak. Fon ti bak, mwen soti nan perimèt la. Kanpe dèyè liy nan, silvouplè. Dèyè liy nan, dèyè liy nan. Ale. Dijan. Dijan. Non, dèyè, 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 dèyè liy nan. Dèyè liy nan, zanmi. Zanmi, dèyè liy nan, tanpri. Dèyè liy nan. Se pa konsa, gen pwoblèm ki prezante. Patizan. Dèyè liy nan, dèyè liy nan. Dèyè liy nan. Non. Zanmi, mwen pa ka kite la, mwen te soti dèyè liy nan. Zanmi, tanpri non, tande m non. Mezanmi, misye pa dakò depòtasyon, mezanmi. Misye pa dakò depòtasyon an. E li pa gen okenn fanmi Ayiti, se pou la premye fwa l vini. Men li, l ap bloke avyon an, l bloke avyon an. Li bloke. Li bloke mach la menm. Kote pou monte avyon. Li bloke avyon an. Mezanmi, li bloke mach la. Yon gason mezanmi, se pa yon fi. You understand? I'm born in America. Yes, indeed, my mom is Haitian. But I am born in America. So how the hell am I being deported? That's my answer. They know they're wrong. And that's taking people that been, and they're not doing anything about it. Misye bloke figi nou la mezanmi, nou ka gade. Sa se bis la ki misye te ladan l, misye desann bis la, misye di non e li pap ale paske se Etazini li fèt, li lage tout byen l, li lage tout richès li. Sa se bis lan sa, bis ki vin chèche moun yo depòte yo. La sa dcpj ki la. E nou konnen gen plizyè moun ki. Men lòt moun yo deja wi. Men lòt moun yo. Men lòt moun yo. Pale avè yo. Men pale avè moun yo. Ou wè badj mwen? Ou wè badj mwen? Mesye gason. Misye pa konn an Ayiti, bon finalman misye. Yo, yo, ann kòmanse fè nou soti la. Yo, mesye, mesye, ann nou soti, ann nou soti. finalman, misye moute bis la. Misye moute bis la, l ale. E pa bliye, Toto Constant deja antre Ayiti. E dcpj gentan pran li, y al avè l. E nòmalman, gen anviwon 24 moun ki depòte jounen jodi a. E 41 ta sipoze, men se 24 ki vini. A, mezanmi, men sa se moun yo ki ale la kounya. Mwen oblije moute ak machin nan la, mwen ale, mwen menm. M ap kanpe la, mezanmi. Babay, kenbe la.